Après avoir quitté l'Est, il trouvait une plaine dans le pays de Shinéar et y s'installèrent. Ils se dirent l'un à l'autre : Allons, faisons des briques et cuisons-les au feu. La brique leur servit de pierre et le bitume de ciment. La paix de Dieu avec nous. Amen. Si ta gen yon sijè ke nou ta vle atribiye ansanm avèk tèks sa, nou ta di, ann al konstwi kay Senyè a. Bay moun bò kote w la lanmen, di, ann al konstwi kay Senyè a. Ann al konstwi kay Senyè a. Si n ap gade ekspresyon sa a, li ta vle sanble yon enperatif. C'est sûr. Yon enperatif dòd. Youn nan rezon ki fè l di yon enperatif dòd, si l di allons, cela veut dire allons, faisons des briques. Cela veut dire nèg yo santi nesesite. Istwa sa, li pale de la tour de Babel, e tou sa, se yon tou ke m te ka di se kòm yon zigourat. Yon zigourat se kisa l ye? Se yon ansyèn mezon ke yo te konstwi an Babilòn. E mezon sa li te tankou yon sanktyè. Li te tankou yon sanktyè. Yon sanktyè, se yon espas kote ke pou moun adore. Yon sanktyè, se yon kote ke yon moun an swa bay sa m te ka rele yon adorasyon ak yon divinite. Èske w la? Men sètènman, istwa sa a ki pale de la tour de Babel la, se yon istwa kote ke nou te wè ke dèzòm an swa, yo te mete tèt yo ansanm, yo te ini tèt yo ansanm, yo te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab konstwi yon tou. E tou sa pou yo menm, se pou yo te kapab gen swa sa m te ka rele yon fokis. Èske w la avèk mwen? Pou yo te kapab gen yon fokis yo menm. Tou sa se yon tou ki resanble a sa m te ka rele yon piramid. Bò kote l genyen sa m te ka rele ranp, bò kote l genyen eskalye, e sa pèmèt ke nèg yo kapab moute nan yon somè de 90 mèt de lajè. E sètènman, nèg yo te mete tèt yo ansanm pou yo konstwi tou sa. E nan ki objektif pou yo te fè l? Nèg yo pa t vle epapiye. Nèg yo pa t vle epapiye, yo te vle rete nan espas yo. E sètènman, kisa Dye li menm li pral fè? Dye pral an swa mete yon konfizyon nan mitan nèg yo. Yon konfizyon nan mitan nèg yo, e sètènman, nèg yo, yo youn vin pa konprann lòt. E se la ke nèg yo, oparavan, yo youn te konprann lòt, men pou le moman, nèg yo vin rive nan pozisyon, yo youn pa konprann lòt. Èske w la ansanm avèk mwen? Sètènman, tou a pa t ap move si e sèlman si ke lòm te konstwi l pou te fè Bondye plezi. Si sèlman si lòm te konstwi tou la nan yon sousi oswa pou yo mete sa m te ka rele yon entèraksyon oubyen pou yo te ka oswa konekte yo ansanm avèk Bondye, tou la li pa t ap reprezante yon obstak. Men sètènman, tou la li vin konstitye yon obstak, se paske mesye yo, se otravè ògèy yo. Se atravè ògèy yo ki te pouse yo a fè tou sa. Se ògèy yo ki te pouse mesye yo a fè tou sa. Yo konstwi yon moniman, yon moniman ki sanble yon moniman istorik. E sètènman, ou ka konprann ke lòske nou pale de yon tou, nou te pale talè a de sanktyè, e m te di se yon sanktyè, se yon lye de divinite kote ke moun an swa kapab vin adore. E menm jan tou nou te ka antre nan le liv d'Esther pou nou te moutre w kòman ke Estè li menm, Némi de preferans, Némi etan ke yon moun ki t ap sèvi nan mezon wa a, e sètènman kòman ke Dye li menm li te sèvi ansanm avèk Némi pou l ta rekonstwi yon miray. Sètadi, yon miray li kapab li pa sèlman yon espas ki bare, yon jaden, tankou nou menm ki abitye andeyò, nou konn wè des espas ke moun yo, yo separe, yo mete sa m te ka rele, kòman yo rele bagay sa ankò, yo pran yon koutye, yo mete yon fisèl, yo fè yon lantiraj, vwala. Yo fè yon lantiraj, yon delimitasyon, pou yo di espas sa l rezève ak yon moun. Sa vle di, yon moun ki achte espas sa pou fè yon bagay espesyal. Si nou pale de konstriksyon, nou pale de konstriksyon, sètènman, pou genyen konstriksyon, fòk gen sa k rele dispozisyon. Sa vle di, yon moun pa ka konstwi san l pa genyen sa m te ka rele de bòn dispozisyon. E sètènman, si.